Yo di depi m pa la kè moun yo pa kontan. Gade moun k ap ri anba live la mesye. Ban m vin eklere. Gade, aswè a la gade. Dechire kilòt. Tenten m pral pale nèt. M pa konn kisa m ap fè nan live la. Depi yon moun ou vin anmède m la gade m ap pwip m pase yon kle kou la rapid. Humm. Lòt la pa kwè sa pou l ekri fantom ap balaze w. Ou pa menm ka ekri kreyòl. Al nan alfabetizasyon. Pou al aprann ekri, pou al aprann li. Pase ou pa ekri ti mèt la. Ou pa ekri ti. Bon lòt la, men l ap joure m anba live la, l ap chèche atansyon. Pou m ka site non w baz. Pou yo ka di Damarco site non misye, bon, kòman w rele, joure m ankò. Joure m ankò m ka site non w. Kòman w a leve tèt fanmi w a di gon yon sipèsta k te joure w nan live. Egzakteman kòmsa. Damarco baby. Hein wap wè yon bèl gason te joure w. Bay pou al fè djòlè sou katye lakay ou, ou fon screenshot. Ou di ah Marco te joure m wi papa. Wal fè djòlè bò lakay ou. Fè kaka la tande. Ey m fòkè anpil wi mesye. Dèfwa menm mwen m pè tèt mwen. Ale ban mwen. Oh e pa e 2 telefòn m genyen. Nan sa map gade m nan la eske ladann map fè live la tou? Sak nan menm nan? Enben genlè nan 2 telefòn pou m ta live. Map live dèyè, map live devan. Sèl mwen k ka fè sa wi nan la ou wè dans le monde sèl mwen k ka Mesye gade yon lavi. Lavi bèl tande. Pa kite moun retire kè kontan w menn. M poko monte live nèg la ap chèche atansyon nan menm. Hein? E pa djòlè. Hein Junie? Kòman djòlè a? Damoko baby. E sousi m pa gen sèlman. Junior e sousi sèlman m pa gen. Avwa se yon full package wi. Bab yo poko ka fin pouse, m ba yo yon ti minoval, yon ti angrè pou m ba yo. Pou m fè nèg a bab, dread, tchas, epi yon young CEO ki gen gwo biznis an Ayiti. Hein? M ap di Bondye mèsi. Aprè m ap vwayaje. M gen 8 chèn, non m gen 10 chèn mwen yo vòlè nan spirit, sèl ti 3 sa yo te kite pou mwen. Vòlè ap toujou ret vòlè, vòlè pap janm byen pase mèt. M pa pral plenyen, m lage pwoblèm mwen yo nan men Jezi, paske m konnen m ap jwenn jistis mwen. M pa konn sa k te pase m m al vwayaje nan spirit. Avyon yo rele pipirit la. M gen 10 chèn anba avyon an. Bon chans pou mwen e 3 ti piti sa yo ki te nan kou m. E yo sèlman m sove. Vagabon an leve m nèt. Ra pye tè. Vòlè pa janm byen pase mèt. M ap toujou ka achte lòt ti chèn mwen m met nan kou m. W ap toujou nan vòlè. Ayiti pou yo fè l, e pa lòt kote. E moun peyi m yo, m abitye avè yo. Ey, men misye manke fè m trangle ak kleren an mesye. Ey, BC chinwa, yo, si w te fè m. Ey, misye manke trangle m nan kleren an wi menn. Gad yon tenten mesye. Lòt la vin site non lòt a anba live mwen kareman. Si l te nan avyon an. Nèg sa k vòlè voye ki voye vòlè chenn mwen anba avyon. Nèg sa k voye vòlè chèn mwen yo. Bondye fè nonm ladan yo. Nèg yo vòlè chèn mwen kareman. Renika deplase w anba live mwen silvouplè. Ap vin di korona, ou konnen m gen korona. Se o. Nèg yo vini. M voye 10 chèn anba avyon an. Bon, yo mèt vòlè chèn yo, e pa lavi m yo vòlè. Depi gen dam ankò, ap toujou gen chèn. Ap toujou gen bag. Ap toujou gen boulova. M ap toujou ret bèl gason, e pa mwen vòlè a. Ap toujou gen lòt chèn. BC Chawa! Chinwa! Respè papa. Pa vin site non moun la. E ou menm independent kisa sa independent ou konn lang mwen pa bon mwen m pa pale anglè m pa twò angletè nan raje kote w soti tigwav la m pa kwè e nan live mwen kap fèt nan Boston city pou wap vin ri pase mwen renmen vwayaje map vwayaje la nan Boston city de Miami. Tankou moun yo di l sou. Lè m ap trip yo di m sou kite yo. M gen biznis mwen m ap fè Ayiti. Pran m pou moun sou tande. Pran m pou moun sou. Lè m poste videyo, lè m poste ti videyo, m poste foto, plede joure anba yo. Plede joure anba yo, anba foto. Mwen menm pandan m ap regle afè m. An kachèt. Kite yo. Lòt semèn ou tande boum! Kò plip. Ou tande gen Monliz Complex, ou tande gen Damarco Bar and Lounge, ou tande gen yon pakèt lòt bagay. Aprè sa w a di m te nan dyab. Pa chanje bagay yo fè. E! On ti kesyon! Ban m ranje kò m. Se lè m gen 6 pak la, m ap bèl gason vre mesye. Kote moun nan kòmansman ane, an desanm, bon m p ap di kòmansman ane, an desanm, ki t ap di ane chanje yo chanje tou, kisa n regle? Eskize m wi. Kisa n regle? Kot moun sa yo? An mwen janvye, fevriye, mas, avril. An avril nou ye? Kòmsi ane a chanje, katriyèm mwa nou poko janm regle anyen nan lavi nou? Hein? Yo gon mòd yo poste eskalye. Oh yo kite ane 2020 dèyè yo nan 2021. Babay fake friends. Babay kisa sa yo met tout fake yo anba. Kote yo ane 2021 an kòmanse men nan katriyèm mwa. Kisa w regle a lavi w? Hein? N ap reponn mwen. Ban m bon kout tafya pou nou. Kote nou? BC chinwa. Vin fè kaka la non. Pa vin fè kaka. Ey, kote zanmi sa yo m te konn wè sou Instagram, sou Facebook? Mwen m konnen m pa pale anglè. New year, new me. Hein? Ey, kote nou? Nou an avril. Ane a manke 8 mwa pou l fini. Nou toujou, nou toujou chanje zanmi oubyen nou toujou chanje fizi n zepòl la? Sa n regle menm? Nou nan katriyèm mwa. Kot zanmi sa yo? Kot moun sa yo? Sa n regle? Toujou chita la. Poste videyo n te vwayaje. Poste foto. Pou menm moun ki nan kontak nou yo, menm circle sa yo, se menm moun sa yo k ap felisite n depi 5 an. Tout moun sa yo nan kontak WhatsApp ou. Yo mete yon bagay sou status ou, oh w ap vibe, w ap mennen, w ap sesi, w ap sela. Men w ap vibe, w ap mennen, w ap sesi, w ap sela. Fò w chèche yon bagay pou w fè. Mwen m gen bagay m potko ka pale. Lè m fin ouvri biznis mwen an, lè Damarco Bar and Lounge fin ouvri, lè Damarco, lè fondasyon Damarco fin ouvri, e kisa ankò? Lè Damarco Beach and Resort kòmanse sou pye, lè lòt pwojè yo kòmanse vini, m pa met pwojè m nan lari pou moun pa vòlè yo paske m gen yon brain ki fèt an nò. Depi m met bagay mwen la, moun ap vòlè yo. Menm jan yo te konn fè kòm dabitid. Sa n regle? M gen lontan m pa wè, m pa pale. Se konn poukisa? M ap travay. M ap travay. Si m ta montre nou mwen menm k ap bote bwat, n ap sezi. Yè m bote 24 bwat. M bote 24 bwat yè. Jan w wè m ye la. Talè. Wè, m pral montre nou figi m wi. Se pa ti figi pretty boy la w wè a la non. Bay ti vakans, e ti douse k ap bwè. E pa ti figi sa non. Talè m pral montre nou yon foto. Damako k chita nan yon wòl. Pil bwat dèyè dol li sot brote poukisa paske lap travay ann fon gade nou wè sa nou wè la nou wè vye figim nou wè etam gade bò tèt mwen blanch nou wè m swe wè koulè mayo sou mwen an Men yo. Bwat sa yo m tap bwote yè. Yè m bwote bwat. Pa gen moun ki konn doulè m. M nan Amerika yo konnen depi w Etazini wap byen viv. Men gen moman strès tou ou pa konprann. M bwote bwat. Gon lè gen moun ki te wè m t ap bwote bwat, yo di m ap bwote bwat pou moun ki pa yon pwoblèm. Wi, figi potè wi. Ay figi potè a menm, wè. Men ni. Ou wè bwat dè do m? M p ap travay nan depo, hein? M p ap travay nan depo. Kounye a la, jodi a, tankou yo di, lè bourik fè pitit e pou do l poze. Men m konnen do m gen pou l poze. Bon, men yon nèg vin anba live la, l vin joure fuck you. Pou m ka site non? Non, e pa nan konpayi, e pa nan Walmart oubyen nan kisa sa non, m t ap bwote bwat la. Se bagay m te order, m gen bwat mwen te order ki vini, m t al mete yo nan storage. Se pa travay m t al travay. Ou konprann? Nèg la vin anba live la, l vin joure fuck you. Mwen kisa m gen avè w? M pa gen anyen avè w. Valè moun ki genyen sou Instagram, poukisa e mwen w follow? Paske m se yon modèl pou ou. M pa voye lèt ba ou pou w follow m. M pa t al devan lakay ou pou m di w follow m. M pa konn al devan pòt ou pou m di w pou w te follow m. Hein? Si w ka follow m, se paske w se yon fanatik, paske w se yon follower. Ou pa konprann? Mwen m pa pral reponn. Èske w konn wè, Ooh, èske w konn wè ekran konpitè ap goumen ak klavye oubyen ap joure ak klavye? Non. Paske se yon klavye w ye, ou k ap tape la, pa gen moun ki wè anyen. Ou bezwen ekran pou yo wè sa w ap tape a. Ou pa konprann? Gon nivo, gon nivo, gon nivo w rive, w ap toujou jwenn moun k ap pale. Jezi k te vin sou tè a pou l te ban n lavi. Hein? Kisa yo te fè? Yo te krisifye l. Yo te krisifye l. Bon, nèg la p ap regle anyen a lavi l. Tande byen. Nèg la p ap regle anyen a lavi l. Pandan mwen menm, m on kote, m pa ka dòmi, m ap panse. M ap panse pou m ede yon pakèt lòt jèn. Ou konprann? Men m pa kritike yon nèg k ap fè sa, pale moun mal anba live. Paske se vi w sa. Ou pa konprann? Se vi w sa. E vi w sa, e sa w fè pou w viv. Met digoun entènèt, mache anmède moun k ap fè efò, k ap viv pi byen pase w. Talè m pa pote prezidan an plent pou ou paske mwen menm nan peyi Lèzetazini Damerik, m pa vle moun an. Yo! Moun yo kontan. Yo, m pa pale tenten non. Kite biznis mwen fin ouvè pou wè. Lè m kòmanse bay moun. N ap kite m fè live la? N ap kite m pale oubyen n ap ri? Hein? Gade, nèg la vin fè m dwèt. Atansyon w ap chèche. Site non? Pou w ka montre moun bò lakay ou m site non. Pou w ka montre on CEO, on jèn antreprenè site non. Damwako, baby. Yo, bèl bagay, wi. Tankou mwen, m gen anpil laj, but figi m parèt jèn. Pou wè timoun tankou m, lè w antre nan yon biwo, kiyès ou wè k chita? Se pa travay m ap travay a patwon non. Epi pou wè, se yon mesye ki gen tatou sou li. Li gen tatou sou li, but tatou a pa la. Pou parèt nan yon building konsa, pou wè yon jèn ti gason k sot andeyò Lagonav. Yo di m gen 10 an m ap fè l, men m konn sa m ap fè a. Pou parèt, pou wè yon jenn timoun ap fè sa. Yon timoun, li pa nan dwòg, li pa nan politik. Yon jenn ti gason tankou m, ban m di w, mwen m pa oblije met kòl ni vès pou m serye. Ou pa konprann? Depi lontan, depi lè m nan mizik, yon jenn timoun tankou m, Mike Money, wi, yon timoun, yon jenn ti gason m ye, tankou avanyè, gen yon dam ki rankontre m nan mall la. Se yo, gen bagay imilyasyon wi. Dam nan di m konsa, bagay sa mesye l merite yon kou kleren. Dam nan di m, bon, kòm ou pa oblije gen laj pou yon dam, e konpòtman w. Men, jan l te ye a, ban m di l dam, nan langaj pa nou an. Dam nan di m konsa, depi l piti l te renmen wè m nan barikad. E la l di a. DJ FO. Se kleren ap gate gòj mwen. E la l di a. Dam nan di m konsa. Depi l piti, li renmen wè m nan barikad. Men lè w ap gade vizaj moun sa, avèk ou menm, pou moun nan di w konsa. Depi l timoun li renmen w, monchè, gen bagay ki bon a panse. Ooh, Jezi papa Letènèl. Ah, e pa granmoun granmoun sèlman. E ou menm, e moun Tigwav ou ye, poze w. Ansyen machann dous Makòs. Louijetta poze w, mwen ap chanje non. Mwen m konn non bon non sou ak de nesans wi. Vin pran pòz rele Lady kisa sa. Fanm andeyò toujou ap chanje non yo, fè radòt.